Hello mes amours, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou, nou envite ou abone pou ou kapab rantre nan fanmi an e n ap kontan genyen ou, ok? E ou menm ki toujou la, ki toujou pataje ti videyo nou, ki toujou like, kòmante, nou di ou yon gwo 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 mèsi e sipò ou vrèman vrèman enpòtan nan zye nou. Sou menm lanse sa, n ap di ou yon gwo mèsi pou 20 000 abone ke ou te fè nou genyen pou fen ane a. Se vre ke nou te remèsye ou deja, nou te kòmsi ekri sa, men mwen menm m potko janm te di sa avèk bouch pa m, mwen vrèman vrèman remèsye nou du plus profond de mon cœur. E mes amours, jan n ap remake, mwen genyen fo cheve, mwen genyen très, ban m wè, si se pa dezyèm ou twazyèm fwa m kwè sou chanèl mwen an ke mwen menm mwen mete fo cheve, chanèl sa a, wi, mwen kwè sa. M kwè ke nou gen 2 zan kèlke mwa sou YouTube, e se prèske 2 fwa nou wè mwen avèk fo cheve. Le pourquoi, se pa paske tèlman m pa twò twò renmen sa, men yonn nan rezon yo se paske mwen vin konnen kòman pou m pran swen cheve mwen, e anplis mwen renmen cheve m anpil, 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 mwen renmen pran swen yo, tou sa, se yonn nan rezon tou ki fè nou pa twò twò wè m avèk fo cheve. Epi lòt rezon an tou, se ke mwen toujou achte pwodui. Ya, m konnen se yon peche, li pa bon, m gen twòp, twòp, twòp pwodui dèfwa. Oh my gosh, tout tan nou toujou ap mande m pou m kapab fè yon videyo, pou m kapab montre nou pwodui mwen. Mwen kwè yon fwa mwen te fè sa sou chanèl la, kote ke m te montre nou kèk nan pwodui m yo, malgre sa m pa t montre nou tout. Ok? M panse sa ap pran m twòp tan, paske m pa genyen vrèman yon etajè, m te kapab di, pou m te kapab montre nou yo global. Se nan tiwa mwen mete yo, patou, tou sa. Donk se yonn nan rezon ki fè m pa twò twò, videyo sa t ap pran m twòp tan, ok? Epi, ya, se sa. Epi, jan m di nou an, se yonn nan rezon tou ki fè m pa janm twò renmen met fo cheve. M gen anpil pwodui, m toujou vle itilize yo. Epi tou, m renmen pran swen cheve m an gwo, donk se sa. Ok, epi videyo nou jodi an, mwen pral montre nou kòman ke mwen menm, pandan ke mwen genyen très nan cheve m, kòman ke mwen toujou pran swen cheve m, paske wi, lòske ou menm ou genyen très yo, tout sa lòt kwafi ou pwotektris ki dire, ou pa sipoze bliye cheve w, ok? Donk, m pral montre nou kòman ke mwen menm mwen pran swen cheve a. Epi, m ap montre nou tou, m ap di nou tou kisa ke mwen menm mwen te fè avan ke mwen menm mwen te genyen kwafi pwotektris la, ok? Donk, avan kisa ke mwen menm m ap fè, m ap di nou kòman ke mwen menm mwen te prepare cheve mwen pou m te kapab genyen kwafi pwotektris la, ok? Epi, m ap di nou tou tout sa ke mwen menm mwen te itilize. Men, nou pa oblije itilize tout sa ke mwen menm mwen te itilize yo, men m ap ba nou altènativ, ok? Ya. Donk, premye sa, lòske ou menm ou pral fè yon kwafi pwotektris, fòk ou asire w ke ou gen yon cheve ki prepare. Lè m di sa, fòk ou asire w ke ou byen, byen, byen pwòpte cheve w. Paske ou pral fè yon swen, ou pral fè yon kwafi pwotektris kote ke se pa du jour au lendemain ou pral detrese li, ok? Omwen m te kapab di yon kwafi pwotektris ou konn fè, li ka pran w, si ou fè l avèk lòt bagay, li ka pran w omwen yon mwa, ok? Pou pi piti yon mwa. Gen moun ki fè plis, 3, 4 mwa, tou sa yo. Donk, m pa pral di w non pa fè sa, m pa pral di w li pa bon e li bon tou. Se ou menm ki pral konnen cheve w, ok? Se ou k ap konnen cheve w, sa ki pi bon pou ou a, ok? Mwen menm, mwen pa vrèman kite kwafi pwotektris fè anpil tan. M te kapab di yon mwa alarigè, m te gen dwa fè l fè 2 mwa. Si m fè l fè 2 mwa, ou konnen ke m ap lave l sou yon mwa, ok? Paske mwen gen yon tèt ki renmen grate, ok? M gen yon po tèt ki vrèman, vrèman renmen grate. Donk, se sa k fè m pa twò, twò renmen kite kwafi pwotektris mwen yo fè tan, tan, tan. Ok, sa se yon bagay. Epi, mwen vle pou po tèt mwen rete plizoumwen pwòp. Nan yon sans, jan m di w lan, se ou ki pral konnen cheve w, paske ou gen dwa rete ou fè 3, 4 mwa avèk yon kwafi pwotektris, epi ou wè kòmsi cheve w li menm li grandi, ok, li grandi anpil, Epi konsa mwen menm tou m gen dwa fè yo konsa, paske mwen menm cheve m vrèman, vrèman, vrèman renmen idratasyon. Donk si m gen kwafi la, m oblije mete idratasyon ladan yo, e plis pwodui, plis bagay tou m ap mete ladan, se, kòman m te kab di sa, se kras ke m ap akimile. Donk sa li menm, li p ap ede m tou mwen menm nan grandi cheve m. Donk se la m pral di w sa depan de jan cheve w ye avèk ou, kòman ou menm ou abitye cheve w, ok? Se sa k fè m di w, m pa ka di w men konbyen tan pou ou menm ou fè avèk yon kwafi pwotektris. Ok, epi premye sa mwen menm mwen te fè, mwen te itilize yon chanpou ki klarifyan. Ok mes chéries, yon chanpou ki klarifyan se yon chanpou ki kapab ede ou debarase tout, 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 tout kras ke ou menm ou te genyen nan po tèt ou. Konsa ou kapab fè yon eksfolyan, ok? Si ou vle, avan ou fè yon kwafi pwotektris, ou kapab fè yon eksfolyan kote ke ou eksfolye po tèt ou, pou konsa ou menm ou kapab debarase ou de tout enpirte ki genyen nan po tèt ou. Ok? Mwen menm nan ka pa m nan, mwen te itilize chanpou sa, ok? Sa se yon chanpou de Beautify by Shana. Mwen kwè anpil nan nou konnen l deja. Se yon chanpou ki klarifyan li ye, ok? Li netwaye, li nouri cheve a, tou sa. Donk mwen te itilize chanpou sa pou m te kapab klarifye po tèt mwen. E dèfwa tou, mwen konn itilize yon argile, ok, ki kapab ede mwen byen, byen, byen netwaye tou avan ke mwen menm mwen fè yon kwafi ki pral dire lontan. Donk, argile ke mwen menm mwen konn itilize, se argile sa. Se yon argile ki kapab fè yon netwayaj pwofon ankò nan cheve w. Li rele Bentonite, ok? Donk, m ap mete non an pou nou. Se li menm dèfwa mwen konn itilize tou nan po tèt mwen pou byen, byen, byen netwaye. Men pou kwafi sa, avan m te fè l la, jan m di nou an, se sa ke mwen menm mwen te itilize. Ok? Donk, apre ke ou menm ou fin itilize yon chanpou ki klarifyan, sa vle di ou retire tout, tout, tout idratasyon ki te genyen nan po tèt ou. Mwen konseye w pou ou kapab fè yon swen pwofon ki vrèman, vrèman idratan e oubyen tou ou kapab fè yon swen pwofon ki kapab fòtifye cheve w, ok? Mwen menm, mwen te fè yon swen pwofon avèk mask sa a ki rele Deep Treatment Hair Mask. Se yon swen pwofon kòmsi ki ede mwen pou m kapab restore cheve a, nou wè ke li di la. Epi li ede m tou pou m kapab fòtifye cheve a. Ok, donk mwen te fè li, epi li di, li fèt tou avèk baz. Ok mes chéries, yon moun te rele m, m espere ke m sonje sa m t ap di a. Wi mes amours, ya, se yon swen pwofon kote ke yo te voye pou mwen ki fèt a baz de dlo diri. Ok, se yon swen pwofon ki kapab ede mwen fòtifye cheve a. Epi ma chérie, aprè kòmsi ou menm ou fin lave cheve w, epi ou fè yon swen pwofon ki kapab swa pote idratasyon ou di mwen ede w tou pou kapab fòtifye cheve a, aprè ke ou menm ou fin fè sa, se le moman pou ou kapab kòmsi itilize yon krèm pou kapab ede ou kenbe cheve a idrate. Ok, sa ke mwen menm mwen te fè, aprè m te fin fè sa, mwen itilize yon krèm epi mwen te trese cheve mwen yo ti très pou m kapab prepare cheve m. Ok, mwen te fè si ke mwen byen, byen, byen demele yo, paske sinon lòske moun nan ki pral penyen w nan ou pral bay moun nan demele cheve w, sa nan yon sans li p ap bon. Ok, donk mwen te itilize mwen menm krèm sa de TGIN, kote ke mwen menm mwen te itilize l pou m te kapab idrate cheve m. Ok, se li menm mwen te itilize epi mwen te sele idratasyon m nan tou avèk lwil mwen ke mwen menm mwen fè pou kapab ede m grandi cheve m, mwen te pase tou nan rasin cheve m tou sa. Ok, donk lòt bagay, lòske ou menm ou pral fè kwafi pwotektris lan, pa itilize anpil pwodui, paske ou konnen se yon kwafi kote ke ou pral fè ki ka pral rete pou yon bon ti tan, ok. Se sa k fè nou wè mwen itilize sèlman 2 pwodui sa yo pou m te penyen. E nou konnen mwen konn itilize plizyè krèm pou mwen menm mwen kapab penyen. Mwen te sèlman itilize leave-in sa, e se yon leave-in ki vrèman lejè, ok, ki pa vrèman lou nan cheve a, epi lwil mwen an tou. Donk se sa nèt, ok. Kounya la mes amours, nou pral antre nan pati kòman ke mwen menm mwen idrate cheve m avèk coiffure protectrice mwen an, ok. Dabò mwen itilize dlo, ok. Mwen itilize yon vaporizatè epi mwen mete dlo ladan. Sa ki fè mwen pa itilize lòt vaporizatè mwen an, se paske mwen ajoute lòt bagay nan dlo a, mwen pa vle lòt vaporizatè mwen an sal, ok. Nan sa mwen ajoute dlo, epi mwen ajoute tou yon ti gout dlo lalwa, ok. Dlo lalwa mwen an, mwen fè li frèch, mwen sèlman pran branch lalwa, nou konnen ke mwen gen pye lalwa. M pa t fè videyo a paske m pa t vle sa pran m tan, ok. Mwen sèlman pran lalwa, epi mwen pran jèl ki anndan lalwa a, mwen blende li, li vin ban mwen yon dlo, epi m koule li nan yon twal pou ma pa pase, epi mwen ajoute dlo lalwa a tou nan dlo sa, ok. Donk yo de a, se yon melanj tou pou m di nou aprè mwen kenbe li nan refrijeratè pou li pa kòmsi gate, ok. Aprè ke mwen menm mwen fin fè sa, mwen itilize tou yon ti lwil ki rele tea tree oil, ok. Lwil sa mes chéries, se yon lwil ki kapab ede ou pou po tèt ou pa grate ou, ok. Si ou se yon moun ki kòmsi ki gen anpil kap, ki genyen kòmsi malad nan tèt, tout bagay sa yo, mwen konseye ou itilize ti lwil sa nan cheve ou. Se yon lwil tou ki ede ou pou tèt la pa grate, nan yon sans li kenbe po tèt la fre, ni li menm, ni lalwa, donk se sa k fè mwen menm mwen itilize yo, ok. Donk mwen sèlman ajoute kèlke gout lwil tea tree oil, epi mwen ajoute tou dlo, pifò dlo, epi mwen ajoute tou yon ti gout dlo lalwa, epi se konsa mwen annik flite nan cheve m, ok. Mwen flite nan cheve m, mwen gen dwa fè sa 2 a 3 fwa nan semèn nan, ok. Sa depan de jan mwen menm mwen wè yo a. M flite nan rasin, epi mwen flite tou tout nan longè cheve yo, ok. Aprè ke mwen menm mwen fin flite dlo sa nan cheve m, ok, jan m di nou an, se dlo, ji lalwa, epi yon ti lwil tea tree oil, ok. Epi aprè ke mwen fin flite tout sa ankò nan cheve m, nan rasin tèt mwen, answit nan longè cheve yo, mwen ale avèk leave-in nan ke mwen menm mwen te itilize ankò pou m penyen an. Mwen sèlman pran yon ti kras leave-in epi mwen pase li nan longè cheve yo, ok. Mwen pa ale nan rasin cheve yo ankò paske m pa vle nan yon sans pou m kapab bouche pò yo avèk anpil pwodui, paske se pa yon bagay m pral detrese kounya, ok. Jan m di nou an, mwen sèlman pran yon ti krèm epi mwen pase li nan cheve a, nan longè cheve yo. Sa vle di, mwen pa ale nan rasin, men m pase l nan longè cheve yo. Epi, dèfwa tou, mwen ale avèk ti lwil sa a, ke mwen menm mwen fè pou kapab grandi cheve m nan. Mwen pase ti lwil nan men mwen, epi mwen bay po tèt mwen ti masaj. Ankò, mwen fè sa 2 a 3 fwa nan semèn nan. Donk, se konsa mwen menm mwen kenbe po tèt mwen pwòp pandan coiffure protectrice, epi mwen kenbe cheve mwen trè idrate tou. Ok, lòt bagay m ap di tou, lòske ou menm ou mete lwil la, ti kal lwil la nan sa, paske nou konnen lwil avèk dlo, yo pa vrèman, vrèman melanje. Mwen menm m pa vrèman konn mete lwil nan dlo epi pou m ap flite nan cheve m. Men tea tree oil la, li nan yon sans kapab ede avèk sa, se sa k fè mwen menm mwen mete li nan sa. E m fè sitou ke mwen byen, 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 byen sekwe sa avan ke mwen menm mwen flite li nan cheve m. Epi se konsa mwen toujou, lè m pral dòmi ankò, mwen mare cheve mwen yo. Epi mwen evite tou pou m pa manipile cheve yo twòp. Si nou ap remake kòmsi mwen fè yon chou, pa panse ke yo sere. Jan nou ap gade la, se konsa. Lòt bagay nou ap gade, n ap wè ke bò tèt mwen yo, mwen pa trese yo, ok? M pa bezwen konnen si yo ranmase, a si yo pa byen ranmase, mwen pa trese bò tèt mwen. Paske mwen gentan konnen cheve mwen te konn ap rache, ok? Cheve bò tèt mwen yo, yo te gentan rache, epi yo tounen, m te kapab di yo kòmanse tounen, paske yo gentan gen yon bon ti longè kounya la, yo tounen. Mwen pa vle kòmsi pou m t al nan fòse ranmase yo pou yo te kapab kase tou. Donk sa se yonn. Epi kwafi lan tou, li pa t sere mwen, byen ke kòmsi mwen wè ke yo kòmanse fè ti monte. Cheve mwen gen yon semèn edmi, wi, yon semèn edmi, yo kòmanse fè ti monte. Donk se konsa, mwen pa t sere cheve mwen, epi tou mwen pa trese bò tèt mwen, m pa bezwen konnen si yo ranmase a si yo pa ranmase. Ok ma chérie, m panse m pale anpil. Se tout sa ke mwen menm mwen te genyen pou m te kapab pataje avèk nou pou jodi an. Kòman ke mwen menm mwen pran swen cheve mwen pandan li nan coiffure protectrice, e sa tou mwen te fè aprè mwen te genyen yon coiffure protectrice. Rete branche pou mwen kapab pote videyo pou nou kòman ke mwen menm mwen pran swen cheve mwen aprè mwen fin genyen coiffure protectrice la. Ok, donk si ou menm ou poko abone, pa bliye abone, pa bliye kite yon ti like pou nou, epi abone sou lòt chanèl mwen an, se la mwen pataje anpil lòt bagay, m ap kontan genyen ou. Epi ya, bye bye, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Mèsi, bye bye.